Ok, ann ale. Gade kòman m bon sou debawouze, mesye. Ou bon sou nou? Kanpe la, kanpe la. Papa Bondye, m fout bon sou youn. E mwen k ninja, wi. Misye bon sou nou la. Bon sou nou, n ap fè l kou pou avè l, monchè. N ap fè l de pou fè l. N ap fè l yon kou. Kèt mesye. Kòmsi mwen menm nèg la bay souflèt menn pou 10 goud m mande l pou m ap fè yon bagay menn. 10 goud wi menn. Manman! M pap kite kou sa a pase non menn. M ap fè l kou pou kou avè l tou wi. M ap oblije pran souflèt la m ret avè l. M ap van patnè la kanmenm fò m fè yon kou sou li toujou wi. Kèt menn, epi m pap bay vag non menn. Se djòb mwen ladann pou m mouri menn. M ap voye nenpòt moun la m ap fè yon kou sou li tou baz. On nèg fè m yon kou fò m fè l kou a, fò m fè yon moun kou tou. Konpè ret tann non m. Konpè vini depi dat sa w ap sere yon wou w ap sere. Lè w ap sòti konpè sonje Sonje pou pa bliye manchèt la non. An way. Paske lè ap depase sou nou la, fè lè pou nou te gentan rive kote nou prale a la. Ebyen ou konnen fò m desere wou a. Paske solèy la kòmanse monte la. Paske fò m pran manchèt la. Non, degaje w avèk manchèt la paske lè ap depase sou nou, fè lè pou nou te gentan rive deja. M pral kot ti mal la kounye a la. E degaje w. Ou konprann? Li fè lè, paske lè konsa pou te gentan plante kot ti mal la, epi kote nou prale a pou nou ale nan travay nou. Se pa. Konpè, m sere wou yo la. Konpè, tounen street bòk, m sot sere wou yo la yon kote la, konpè. Ebyen, n ale non, konpè. Men dat w ap sere wou sa, konpè. Men, wou sa, men ki valè wou li ye? Byen sere l. Mezanmi. Byen sere l. Men ki valè wou sa? Ah, la m di w sa, konpè. Fò m byen sere l. Konpè, ann ale, konpè. Kiyès m ta rele la? Kiyès m ta rele la? Oh, bon m rele Liline. Ti dam ki te ban m mato avan yè a. M ap remèt li sa l te fè m lan. Bon m rele manzè. Alo? Bonswa. Bonswa Liline. Kòman w ye? Sonje w fè m kou. Ou ban m manti. Woy, ki manti m te ba w la? Se frè m nan te pase chèche m wi ki koz mwen pa t rete. Ok, laisse tomber. An pasan, m gen yon kado pou ou wi. Ou ka vin pran l menm kote a. Oh, e vre BF? Très gentil. Je vous remercie à l'avance. En passant, dis-moi, une voiture? De l'argent? Two pale chérie. Lè w vini wa wè baby. Ok. M ap rive sou ou apre kèlke minit. Bon, apa se te yon mawozo li te ye, tèt chaje. M ap fin dekale l. Mwen menm BF, ou fè m kou pou m pa fè w li tou. Ebyen se pa mwen k rele BF la ankò. Avan yo fè m al kanni bò ti nono a, epi jodi a pou m pa ta fè w al kanni dèyè a tou, epi m ap fè l kou pou pou Liline. Bon, bon m ale di kounya. M al prepare m. M al dekale mawozo. New Era Beats. Yo, yo, yo! Oh. Yo piti sa w gen menm? Apa w wè m w ap boule limyè wouj? Gon lwa k di si w kanpe la pou m pa boule limyè wouj? E pa sa monchè, bon w wè patnè w la menn, w oblije salye patnè w menn. Yo, apa se yon bagay m ap mande w menn. Yon bagay w ap mande m menn? Wi. Oh, pa gon bagay pou m ba ou non frè. Ah, nenpòt jan fò w jere m menn. Bon sa w wè m te ka ba ou la menn? Ah, jere m yon bras monchè, m al fè lari a tou menn. Yo, e sa n kanpe ap fè isi a la? Kanpe, pa chache travay pou n fè. Ou pa lè vòlò vòlò, ou pa jwenn zam? Kyèt mesye, misye fè m pran kò wi menn, m pa bon non papa. Pase, konpè, fò, pi chè sa i fè, i fè nou valè a, fò i ka di nou. Non, non, se sa, se sa m bliye m pa pral. Lè m di w sa mwen menm, mwen m se yon nèg ki galatòch anpil, m galatòch anpil. Bagay ki rele w sou si a nou pa, woy! Woy, konpè! Tonnè, konpè! Ou fè m bliye chapo m, konpè, nan prese m. Woo! Tout sa k fè sa, se mesye Ti Mal ki fè sa. Ann ale, konpè, alò, bliye chapo. Mesye, bon, sa m bliye m pa pral fè. Bagay ki rele w sou si pou m janm pa kite sa nan, nan do je l menm. New Era. Sa yo pa chèche travay pou yo fè non men, ti chita la fè moun kou. Pa Sonia fè kou pou kou a m ka. Si yon nèg li pa ka fè sa sou mwen menm. Ou ta fè m yon kou m ap fè w li tou. Konpè, konpè, mwen di w. Wi. Toutalè. Talè. Konpè. E pa toujou papye mango dous la? Wi, se la. Men m sonje nan di tan lontan, nou te konn jwenn anpil bèl mango dous. Wi. E m sonje sa, mesye, lè m di sa, gade yon bèl mang. Men bon, kòman m ta fè pou pran l la? Konpè, ann al regle sa nou, sa nou gen pou n al regle, ann al regle l, konpè. Si m te pran l la, se devore m ta Ann al regle l, konpè. Mango a dous anpil. Konpè, ann ale, konpè. Ebyen, ok. Konpè, ann ale. Li pa tonbe. Li pa tonbe, pou te ki pou te. Fò m ta fè yon ti benyen, li t ap enpòtan wi menn. Dlo a byen bèl la wi. Fò m tou fè li menn. Gade yon pwoblèm mwen mesye, gade yon pwoblèm mwen. Mesye, mwen sot lakay la, mwen pa pou sa pa mawon la, mesye, nèg yo ap touye m la. Gade yon tenten mwen Bondye. Bon mizè a wi menn. Kèt menn, pwoblèm wi menn. Oblije mawon menn. Ay nèg yo ap touye m vre. Lè m sot lakay la, l ap chanje rad. Mwen nan mawon, mwen pa konn poukisa m mawon la Bondye. Mwen ap oblije chanje rad pou nèg pa konn kiyès m ye, ou konprann? Fè m santi chalè menn, fò m ta tou benyen menn. Bagay mwen yo la menn. Ann ale konpè. Bon, jounen jodi a e sa m byen m pa fè ak domaj. Jodi sa, menm sa mwen m ap oblije konn fè paske ou menm pa janm renmen moun derespektan nou eta prive konsa. Ou pa ka pèmèt ou fè m bwè pi chè. Men sa k pase la? Yo, Nidji sa k pase menn? W ap mawon pou vakabon isi. Pa gen mawon monchè. Bon, gèt, bon m rele patnè m nan, m konn misye gon zam. M ap jere nèg yo monchè, Nidji, ti nèg andeyò a k ap mawon pou vakabon. Pa nan mawon monchè, ou fou. New Era Beats. Ti gout dlo a pa gou non. Bon se te an Pòtoprens la, konbyen kòb m ta gen pou m peye tout dlo sa? Banm tounen mesye. Yo, sa gen la baz la? Monchè, nèg antrave la, men nèg gen pwoblèm la papa. Monchè, ou konnen depi ou nan zòn nan menm w ap fè efò, men pa gen moun ki vle wè w baz. Monchè, e, nèg yo te touye m nan zòn nan papa. Monchè, men materyèl ou men pote nan men w la, men materyèl ou a men, pase fò m jere nèg yo baz. Men di m non men, di m kijan m ka jwenn li baz, tanpri baz. Jere patnè w non men. M antrave papa. Ya. Men m tou rive la men. Men respè baz, respè, respè. Bon, ok, m bo la, m pa mawon ankò, m pral jere, m pral jere. Ti gout dlo a pa gou non. Bon se te an Pòtoprens la, konbyen kòb m ta gen pou m peye tout dlo sa? Konpè! Woy konpè! Konpè jan mwen voye gòl la la men se te sa tèlman lou nan pye m gad gad. Woy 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 woy! E pou te pran, e pou te pran men woy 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 vini! Woy! Ok w mèt vini m ap gade w kenbe kò w! Mesye konpè! Tèlman Mercedes la lou nan pye m gad. Konpè! Bagay sa prèske Konpè lè m di w sa. Epi m depanse anpil wi. Konpè m bouke konpè m fè yon ti chita. Woy m bouke vre konpè. Woy! Woy! Tèlman m bouke. Kèt, ki ka mete mwen la? Ki ka la? Oh! Ok. Oh. M bon. Pa jere nèg yo, baz, m bon. Oh blòdè moun nan cho. Sa misye kap imilyem talè a menn. Wap benyen, m pral fè w kaka baz. Yo patnèm, sonje w te di m vòlè men m tou kòmanse vòlè a depi kounya tande. Woy, a misye pral pran yo vre. M lage an deyò. Yo men, sa w ap fè sa menm? Non, konpè, kalte Mercedes sa. Pito konpè, mouye gòj mwen, konpè, paske konpè, e piche a, konpè. E men m ap oblije mouye gòj mwen. Ou kwè yo di m piche e pwazon, konpè? Non, piche pa pwazon, konpè. M p ap ka ba ou l, konpè, m p ap ka ba ou l. Si m ta ba ou l, m ta pito pran. Ou mèt ban mwen, konpè, ou mèt ban mwen. M p ap ka ba ou l, konpè. Woy! Konpè! Wi, konpè. M gon pawòl pou m di w, n kite bay piche sa, bay piche sa. Bon, se lontan mwen anvi pawòl la, mwen ta anvi tande pawòl la menm wi, konpè. Konpè! Wouyy! Ala koze. Ou konnen zanmi w m ye, pa vre? Alèz, alèz, alèz. Nou zanmi depi lè ti konkonm pa t ko goumen a berejèn. Nou zanmi lontan. Nou zanmi lontan. Konpè! Lontan. Kèt, m gon ti fanm ap file nan zòn nan la menn. Yo di m gon bon grenn nan zòn nan ki se BF. Fò m al tcheke misye paske yo di manzè konn fè moun kou. Ah, bon m tou ale. M pral tcheke BF. Konpè! Fè-t-il, konpè? Sa m di w sa, konpè, avanse vini, avanse pi pre, paske pawòl nou pral pale la yo, konpè. Oh, se pa nou pral pale, wi, pawòl damou. Se bon, bagay lamou menm. Wi, konpè, sa vle di ke ou konprann? Ok. Se kou ou menm ou lòtbò, madanm ou isit. Alòske, non, m pa ka pale fò non, paske sa se ti pawòl sekrèt. M vle konprann. Kounya menm, konpè. Doktè, madanm ou malad, l al kay doktè. Doktè a di ke se sèvis li pa fè, kidonk, bouchin li bouche. Ou konprann? M pa pale fò. Men kounya la, konpè, alò ou konnen, bouchin li bouche, men ou pa la pou ta ba l sèvis pou debouche bouchin nan. Donk, se youn nan pi bon zanmi w pou ta rele al fè sa pou ou. Alò mwen menm, ou konnen mwen menm, se mwen ki pi bon zanmi w, ou konprann? Depi lontan. Èske ou p ap gen kè pou rele yon pi bon zanmi w pou al debouche bouchin madanm ou pou ou, pou l pa mouri? Paske doktè di, si se pa sèvis la l pran pou bouchin li debouche, bouchin li ap tou bouche nèt, l ap tou mouri nèt. Ok, konpè, konpè, ki egzanp, ki zanmi? Ki zanmi ki te ka fè travay sa pou madanm mwen? Sa vle di ke zanmi ki pral debouche bouchin nan? Wi. Enben, e mwen ki pi bon zanmi w, konpè. Mwen menm, Zoupendou. Alò, konpè, ki pwoblèm nou te ka genyen? E m kontan e m satisfè tou avèk bèl ti konsèy sa ou pote pou mwen paske ou renmen madanm mwen. Vwèman! Ou ta renmen nou toujou ap viv. Alèzteman. Ebyen men sa n ap fè. Si madanm mwen gen pwoblèm sa, doktè voye di m sa, li di m se sèvis li pa fè. Alò mwen menm, m p ap ka kite Ozetazini kote m ye a, men sa m ap fè. M tou dakò ansanm avè w pou w kapab ba l sèvis. Wi, pou m ta fè bouchin nan. Aprè sa, konpè, avan ke m voye l ba ou, mwen gen yon pi bon zanmi m zanmi menm ki konn regle bagay sa byen. Kisa? Misye konn moute fanm anpil. Lè m di w konn moute fanm, ay konn moute fanm anpil, konpè. Kijan moute fanm nan? Debouche bouchin? Depi l fè sa, l moute fanm nan, m voye l ba ou pou l fout voye w nan tòch la. E, kòman w di y ap moute l pou yo voye m nan tòch la? Kòman moute a, konpè? Non, y ap ranje l. Ranje l? Wi. Y ap pwòpte l, ranje ti bagay la, pou lè m parèt, pou m pa pran tan, pou m pa. Non, konpè, se pa konsa. Kijan? Y ap ranje l la. Epi, depi w fè sa, ou fin viv ladan l. Kounye a la, pou m fin voye w nan tòch la, epi kounye a la, ti bagay la pral koupe. Ou pral tounen. Sa vle di ke ti gason m ap tounen tifi? W ap tounen tifi. Wouch, m pa ka ankò. M pa ka, m pa ka tounen ankò. Bon, depi maten n ap chèche yon nèg, nou pa janm ka wè nèg la, menm benyen nou poko menm benyen depi maten, nou poko manje. Mwen nan manje nèg la pa. Men papa, gade, gade, wè. M pa kapab, m pa kapab mache dèyè nèg ankò, papa. Menm ke tout rèd sou mwen si la, fò m jwenn misye. Ou espere n ap jwenn misye? Wi. Ou kwè n ap jwenn misye? Wi, n ap jwenn. Fò nou chèche misye. Se pou sa nèg sa fè m la. Ah, konpè, ou fache? Non, m pa fache. Non, si e te nan tan lontan, ou pa t ap di m, ou pa t ap di m yon bagay konsa. Se ke se nan enterè w mwen ye. La, Ogis, pou m fè sa pou ou, ou ta prefere aranje fanm nan, epi pou fè ti gason m tounen tifi? Konsa menm. Pou m al nan tòch la? Konsa menm pou kite derespektan. Konpè. Konpè. Bon, mwen la m di w sa, ou wè jan ou fache? M pa fache, konpè. Ann mete ke si se ta mwen menm ki ta nan peyi lòt bò a, epi madanm mwen isit avèk ou, m ta rele w sou telefòn, m di w, al debouche bouchin madanm mwen, mwen ba l sèvis mwen. Sa w t ap fè? Men avèk plezi, konpè. Avèk plezi. Avèk plezi. Paske si toutfwa kounyela, ou nan peyi lòt bò a, e kote w ye w pa ka vini, paske tan fredi a, e tikè a chè anpil. pou peye avyon pou vin fè travay sa, e m la se kòm zanmi w. Ay, madanm ou se yon enpav li ye. Sa vle di ke ou menm ou ka fè l pou yon zanmi, men ou p ap dakò yon zanmi fè l pou ou? Non, non. Konpè, ke madanm fout, madanm fout selibatè konpè. Tonnè, ou wè jan ou fache a? Non, mwen menm. Mwen menm fout pi fache pase w. Ou pa gen dwa fache nan sans sa. Ke madanm mwen di. Non. Ou pa gen dwa fache. Konpè? Nan sans sa, nou pa bliye pawòl ti mal la non. Nou pa bliye pawòl ti mal la. Ou mèt tande n ap pale. Ann ale, n ap pral kote ti mal. Fò n al kay ti mal. Wi, fò n al. Atansyon, pa mache pre m non. Paske ou gen ak mwen. M konnen m pa zanmi w. Ou gen ak mwen, ou gen ak mwen. M konnen m pa zanmi w. Ou gen ak mwen.